de mo kanmenm. Istwa a long. Istwa ki fè m vin Jeremi an long anpil. M lakay mwen epi nan apremidi. Sa m ap di la, gen yon sitwayen m kwè ki rele Jojo konsa. Si l ap gade videyo a, si m fè manti, l ka demanti m. Sitwayen an rele m yon apremidi, m pa konn sitwayen an menm yon fwa. Li di m bon se yon moun ki ba l nimewo sa, yo di l m konn travay, bagay sa yo, m al fè yon travay pou li. Nèg la rele m lakay mwen kareman, m leve m al travay pou misye. M al travay pou mesye sa, m kwè ki te, misye rele m, m kwè ki te 6 7 fevriye 2023. M travay pou misye. Men m touche m pa touche. Misye di m bon nan demen nou pral eseye machin epi n ap peye w. 8 fevriye, pandan m chita nan gaj kote m konn travay la, gen yon sitwayen ki te konn kondi bakòp Omega alepòk ki te rele Gary. Sitwayen an parèt li pran m, li di m bon nou bezwen pale avè w, bagay sa yo. O o! Lè m gade m arestasyon. Yo pran m, yo fè m fè plis ke mwa nan gadavi Pòtoprens. Apre sa yo pran m, yo vin Jeremi avè m. Sa vle di, yo arete w Pòtoprens, w ap travay nan yon garaj Pòtoprens, men kisa ki koz ke se Jeremi yo vini avè w la menm? Bon, gon sitwayen ki rele Renèl, ki genlè te gon machin ki te pèdi. Ki genlè non, gon machin ki te pèdi. M pa konnen. Genlè e moun Jeremi, e genlè Jeremi machin nan te pèdi. Kounye a yo pran machin nan. E genlè e demoli yo demoli machin nan, y al vann, yo al vann pyès la nan kòmsi yon djonp kote yo vann pyès izaje. Epi moun yo achte pyès nan djonp la. Mwen menm, bon m pa konnen. Epi misye rele m, m al travay. Swa kesyon moun ki vòlè, sa k pa vòlè, mwen m pa konnen. Pase mekanik se yon metye yo aprann nou, ou pa ka prive. Yo ka rele w al nenpòt kote. Si gon bagay ou konnen, ou ka chwazi pa ale, pou rezon pa w. Men si w pa konn anyen, e tou nòmal yo ka rele w al travay, w al travay. Bon, djòb sa a ke m fè, m pa menm touche menm, koz m vin nan prizon. E misye ki konnen ak konsyans pa l, ki rele m lakay mwen fè m al travay pou li, yo arete m ak misye, m vin nan prizon an, misye lage. Sa vle di moun ki te rele w pou al travay pou li an, fè l al fè travay la, yo arete w ak misye tou? Mèt machin nan. Mèt machin nan? Wi, men ki gen yon nèg ki gen yon machin, li fè m al travay pou li. Men sa vle di, pou m konprann istwa a, se ke se yon moun ki petèt pran, ki vòlè yon machin yon moun. Epi li pran w vin travay pou li li menm. M pa konn se misye k pran machin nan, m pa konn se lòt moun. Sof, mwen menm, m t al travay pou misye nan yon machin ki an fonksyon. Yo arete m konsènan machin ki demoli, men mwen menm m pa konnen m t al, m pa demoli machin, m pa bagay. Nèg la sof achte yon pyès, li rele m al travay pou li. Si toutfwa m ta konnen nèg la se yon move moun, m pa t ap janm kite lakay mwen m al travay pou yon moun konsa. Moun ki konn de koulè Pòtay Leyogàn, m grandi Pòtay Leyogàn, timoun piti, m al nan garaj. Sa di ou se mekanisyen Pòtay Leyogàn? Wi, m aprann metye, m ap chache lavi m, m ap chache lavi m. Kòmsi tout vye bagay yo ap fèt devan m nan la, m pa chwazi mele ladan yo. Pou rezon pa m. Paske kòb bèl, men bèl kòb la, gon fason w fè l, li gen konsekans. M pa chwazi nan bèl kòb la, m chwazi pase mizè. Yo pran m, yo mete m nan prizon, m gen timoun, yo fini avè m. M pa gen manman, m pa gen papa, kòmsi pou tèt mwen, yo k ap rele mwen, k ap reponn, reponn. Sa vle di, ou, sa, se sa ki koz ke ou vin nan prizon Jeremi. Frè m, e pa yon kote m konnen menm nan dòmi. Kòmsi pou m dòmi m wè m Jeremi. Pi lwen m rive yo, e Miragwàn. M te konn vin travay. M mande m kote yo pase. Bon, mwen, m pa janm dòmi, m toujou ap dòmi lakay mwen, bagay, m tande bagay te pase Jeremi, m mande m kote Jeremi, m pa konnen. Yo pran m mete m nan prizon. Bon, jounen jodi a la, bon, yon sitwayen ki ede m ak sekou Granmèt la, m libere. M soufri anpil. Ou di ou soufri anpil nan prizon an, sa vle di M soufri anpil, m soufri nan tout sans. M soufri nan tout sans. Ou pa manje a tan, enjistis an. Bon, kesyon manje a menm, twòp detay. M p ap ka pale de tout bagay sa yo. Men m ap mande Leta silvouplè. Mwen menm m pa nan prizon an ankò. Men di yon mo pou nèg yo, yon mo pou nèg yo non sans. Sa vle di lòt nèg ki nan prizon anba? Nèg ki nan prizon. Ay kondane nèg kòmsi lè m t anndan k te zanmi m. Annatandan m nan vil la la, sa byen fè m mal. Nèg yo konn, nou konn, nèg yo konnen tou. M pa nan peyi, m pa konn ankenn kote. Si m sot nan prizon an, si m deplase kòmsi se yon moun ki kenbe men m, m pa konn si m konn sa. Mande leta, nan kesyon manje a, kesyon jistis la. Yon ti pase men, gade sa nou Sa vle di, ou fè 3 zan anndan, sa vle di yo jis lage w anndan, yo tande w epi yo lage w anndan konsa. San yo pa janm di w anyen. 3 zan, alepòk, m kwè te komisè, m pa twò konn moun yo, men m kwè te komisè Piram. Piram ki te komisè nan peryòd la? Piram ki te komisè nan peryòd. Kounye a la, m te gen yon lòt ti bòs ki te avè m. Yon moman, m lakay misye, m kite yo atè avèk plis fòs. Yo libere misye. Yo libere misye. Epi yo menm yo kite w. Men nan sans, misye, kòm, m pa krimine misye paske kwè, kèlkeswa sa yon moun fè m, kè pou m rayi moun nan m poko genyen, lè yon moun ka fè m yon bagay m pa renmen, men kè pou m rayi moun nan m poko genyen l.